Bonswa, bonjou, tout Ayisyen ki renmen peyi, tout Ayisyen ki renmen kilti, tout moun ki renmen moun, tout moun ki pa panse yo plis pase moun, tout moun ki aksepte tèt yo pou sa yo ye, tout moun ki renmen verite, tout moun ki renmen deba, tout moun ki renmen konprann pwoblèm nan sosyete, nou di nou byenvini, byenvini nan sa nou pral fè la jodi a. E sa n vle fè a, se ke, anfèt, li pa sekrè pou pèsonn. Gen yon potorik gason ki se yon lejand nan mizik ayisyèn nan, ki se mayestwo Richard Jean Hérard, ki soti, ki fè yon deklarasyon, e pou mwen ki gen anpil a dekòtike ladan l. Nou di anpil, paske li sible yon bagay ke nou pa konn tande avan. Petèt ki konn la anba anba, men ke nou pa tande avan. E gen lòt moun ki pale de sa deja. Pa egzanp, te nèg tankou Jean Marie Simon, petèt ki se premye moun ki pale de sa nan entèvansyon ke l fè a, nou konprann. Men nou menm n ap gen yon apwòch ki totalman diferan, ke nou p ap pè, anfèt, m pa vle di nou p ap pè, men n ap antre egzakteman, paske sa Richie pale a, fòk nou pale l, paske se yon pwoblèm ki egziste vre nan sosyete a, si nou vle pale l konsa. Anfèt, je m'en fous si l egziste vre dans la musique, si l egziste vre nan etchenmay la, m pa konnen, men sof ke m panse ke se yon opòtinite pou nou takle l. An nou takle l, men anvan, an nou eseye tande. Anfèt, m ap fè nou tande videyo a e m ap kanpe l de tanzantan. Se yon fason pou m eseye fè nou konprann egzakteman kisa m konprann kisa ki di a. An nou kòmanse tande mayestwo a. Se nou menm k ap sipòte mizik ayisyèn, k ap sipòte sa n ap fè a, se nou k bòs la. E si gen yon entèvansyon k pou fèt tou, lè l nesesè, lè m jije l nesesè, m pral fè l paske m konnen n ap tann ke m di yon bagay pou sa k ap fèt e di deyò a. Grenn bagay m ka pwomèt nou an premye, se ke kèlkeswa sa m di la a, se 2000 pousan verite. N ap dakò l, nou p ap dakò l, men se swa li verite oubyen m p ap di l. Ok? Lòt bagay m ta renmen ke nou pratike ki fè moun moun, ki fè peyi, menm lè w pa renmen yon moun, si sa l di an ou fè a se sa, acknowledge it. Admèt ke se sa. M pa bezwen zanmi w. Si sa w di an se sa, se sa. Si sa w fè a se sa, se sa. Ok? Paske m konnen moun ki pa renmen w ki pa renmen w, ou konprann? Moun ki pa renmen w p ap janm renmen w. E nou pral wè yo anba live sa a, anba pa anba post la, m pa fè live mwen. So, sa k pase an, lè frè T-Vice, Roberto e Reynaldo fè 2 manti sou mwen, e yo fè 2 entèvansyon ki pa fè m plezi. Ok? E rapidman m pral di nou ke Reynaldo, sa gon tan, misye al sou emisyon Even Jean, kote ke misye admèt, wè sa se bon sa granmoun yo rele chandèl ou etenn nan, paske se dènye moun ki sipoze al di sa, paske m pa kwè awogans t ap pouse yon nèg panse ke w se yon dye pou al fè yon bagay konsa. Admèt ke se sa w fè, ou konprann, destabilize e bòykote, ou konprann, e avèk anpil fyète w di l. E le pire c'est que gen moun ki bat bravo. Men ki peyi n gen, men ki sosyete n gen jodi a. Lè misye te di sa a ke li bòykote Klass, li deploge Klass epi l rantre nan otèl li, de pye l anlè, Klass pa ka. M panse ke yonn nan premye bagay m vle soulinye nan sa Maestro di a, anfèt se pa, anfèt se pa sa n vle touche vrèman, men sa l di la enpòtan. Li di ke Reynaldo fè aksyon pou destabilize Klass e li pa konn se chandèl li ki tenyen, misye monte nan cho pou l al di sa, e malerezman pou sosyete ke n gen an, gen moun ki bat bravo, gen moun ki bat bravo pou sa. E m panse mesaj la, yon moun ki ap bat bravo pou moun konsa, petèt ou pami moun ki rann ke peyi sa, sosyete sa, kote l ye la. E Maestro Richie fè l klè, li di ke ou pa sipoze ap bat bravo pou bagay konsa, paske kèlkeswa moun ki fè l la, kèlkeswa nan klas li soti a, se pa yon bagay ki bon, nou pa ka bat bravo pou li. E anvan menm misye di tout sa l pral di la, yo 100 pou 100 verite. Èske yo 100 pou 100 verite? Nou pa konnen. Men se sa maestro a ke li menm li di nou menm, nou ba l bénéfice du doute la, paske nou konnen Maestro se pa nèg ki soti pou pale nenpòt jan, se pa moun ki soti ou wè ki nan medya souvan ki ap pale. Epi sa l fè a, li pa ale nan yon, an fèt, nan yon medya pou l, an fèt, lè m di medya, li pa ale nan devan jounalis pou l ap reponn kesyon pou l di sa l ap di a. Li, se pa yon live li fè. Sa vle di ke se yon bagay ki fèt, mesaj la byen prepare, byen ekri. Epi li vini, li delivre l, li gade l, li di èske sa bon? Se si ke l gen moun li konsilte avè l, li di n ap lage l kanmenm. Sa vle di, se pa yon aza, se yon bagay ki byen prepare, e mesaj ou jwenn ladan l lan, se egzakteman sa maestro a te vle fè soti. An nou kontinye tande. Jwe. Sa te fè m mal. Poukisa? E paske mwen nan T-Vice depi Tu me touches, m ap ede, paske Robert Martineau te di m vin bay kout men, e depi Robert Martineau pale, se fini pou sa misye fè nan milye a. Ok? So, lè w fè yon bagay konsa, m santi m pa t merite sa. Men, anekdòt ki genyen ke nou pa konnen ki fè videyo sa nesesè, se paske si m jwe a T-Vice 12 fwa, sa rive omwen 10 menm bagay sa. E anpil fwa, the next day, m pral jwenn yon tèks de Reynaldo ki pral di, e maestro, m tande moun ap di ke T-Vice boykote w pou sa ou reprezante pou T-Vice, m pa t ap janm ka fè sa. Lefèt ke m konnen m pa gen vizaj pou milat achte, m di nan tèt mwen se vre, paske misye pa gen enterè ban m manti. Jiskaske, jan m di nou an. Anfèt, Maestro pwente a yon bagay la ki pral fè l rive kote l vle rive a. Li di ke li pa gen vizaj pou milat achte. E li mansyone ke si l jwe 12 fwa, 12 fwa avèk djaz la, avèk T-Vice, 10 fwa, yo bòykote li. Epi, li di aprè, li toujou trè souvan, li jwenn mesaj ki vin jwenn li, di Maestro, sa w tande k ap di yo, kesyon ke n ap destabilize w la, se pa vre, ou reprezante twòp pou nou. E li mansyone sa, kote ke li konn travay pou T-Vice, akoz de respè li gen pou papa mesye yo, ki se Robert Martineau. La, Richie kòmanse touche sa tou piti. Men li pral lage bout manman penba ke m vle atire atansyon nou sou li sitou. Chandèl la pral etèn, li pral fè deklarasyon sa ouvètman nan televizyon. So mwen sa k te deranje m plis, se lè l di, se devan m avèk Ti Sègo l di aswè a Klass p ap jwe. Ou mèt te kwè w pi gwo kolon ki genyen, mwen m p ap janm esklav devan w nan, paske se pa moman an sa. M pa gen tanperaman sa. E nou konnen m tou. Fanmi sa konnen ke tanperaman m, paske nou deal avè m anpil. Gen bagay nou konnen m pa gen nan mwen. M renmen tèt mwen jan m ye a, m pa gen okenn foli. Nou konn sa. Ok? So lè misye di devan Ti Sègo l di sa, se sa ki pi lèd pou mwen nan entèvansyon an. Sa vin fè ke mwen m ret avè nou, paske li t ap swa nou menm jwe bal sa, swa Klass jwe bal sa, m pa t ap jwe avè nou. E m pa t ap kolabore nan anyen avè nou aprè sa. Nou konn tanperaman m, nou konnen sa. Sa se manti nimewo 1. Manti. La nou jwenn yon maestro ki ap pote yon demanti fòmèl a sa ke Reynaldo te di nan emisyon ke l te gen avèk Evens Jean, kote ke l te pale, li te di ke li te di ke l ap destabilize djaz la, djaz la p ap ka jwe, l ap deploge devan Maestro Richie epi devan Ti Sègo. Maestro di de tanperaman, se pa sa. E li mansyone ke fanmiy sa konnen l trè byen. Yo konnen tanperaman l. Si misye te oze di yon bagay konsa devan l, li t ap tou di l kareman, li t ap tou di l kareman ke li p ap jwe, djaz li a pa t ap jwe, pa t ap jwe ansanm avè yo, paske li pa gen tanperaman sa. Li pa gen tanperaman sa ditou. E maestro ale pi lwen pou l di ke bagay kolon esklav sa. Tande, kolon esklav sa, li pa ladan l. Sètadi nan yon endistri, lè w gen yon moun tankou Richie, Richard Jean Hérard, sa l reprezante, epi pou l rive nan nivo pou l ap pale de sitiyasyon sa. Pa egzanp, gen yon nivo yon moun rive, pa egzanp, nan mizik, si w ap pale mizik ayisyèn, Richie vle di sa l vle di a, se yon lejann, se yon fenomèn, sa l fè. Men w pa ta kwè ke li ta panse ke gen cette affaire de colon et esclave. Lè w ale la, Ou ale 200 zan avan egzistans pèp sa, avan nou pran endepandans. Paske se te kolon, se te esklav. Sa di lè moun nan wè ti nèg nwa, li pa pran nou pou anyen. Paske se esklav. Èske se sa Maestro ap mansyone? La, l ap pale tou senpleman ansanm avèk T-Vice. L ap pale ansanm avèk ti mesye Reynaldo yo. Si maestro a, nivo ke l ye a, li santi ke gen sa nan mizik nou an, yow, peyi nou malad. Peyi sa malad. Sa vle di ke, si w gon ti atis la ki fenk ap monte, ki di ke l santi sa, ok, bon, petèt li ka gen de fristrasyon, li di sa. Men lè w gon nèg tankou Richie, sa l fè, sa l reyalize, ki di sa, la siman, s on pwoblèm, s on pwoblèm. Èske sa l di a vrè? Èske gen sèt afè kolon esklav vre? Nou pa konnen. Men sof ke nou konnen, nan sosyete nou an, s on bagay ki vrè, s on bagay ki egziste. E nou ka wè l la, sitiyasyon peyi nou Ayiti, ap eseye pa lonje dwèt sou pèsonn, men moun ki gen je pou wè, ou ka konprann sa k ap fèt la. Gon moun, gon gwoup moun, san dout, ki gen men yo nan sa k ap fèt la, ki gen men, se pa sekrè pou pèsonn. M mande si m met linèt mwen paske m tèlman gen bagay m vle di, men moun ap gade m, m gon ti jan pè paske ou konnen peyi sa, men kolon esklav sa, li pa inosan, maestro pa fè l avèk inosans. Li gon mesaj li vle voye. E l ap kontinye pou bay plis koze toujou. An nou tande, kontinye tande sa maestro li menm l ap di toujou. Son a Miami, m pa konnen T-Vice nan vòl la. Nou nan èpòt la, mwen menm nan èpòt la m ap regle afè m, m pa menm wè lè yo rive. E nou vin jwenn Klass la. So there's no way n pral di ke Pipo a Richie pase sou nou, l pa salye nou. That's a lie, sa se manti. Se granmoun nou ye, fò n gen kran jan n di an n gen grenn nan mouda nou. Pa bay manti, n pa oblije bay manti. M pa t wè nou. E si m te wè nou, nou gen rezon m pa t ap salye nou vre. Alarigè m konnen m t ap salye manman nou, paske se yon pi gran m t ap salye Jessie. Men m pa t ap salye ni ou menm, ni Reynaldo. So ou pran devan ou vin fè l an prevansyon. Men m pa t wè nou, nou pa t wè m tou. Moun. Now. E Maestro ap pale, l ap di anpil koze. Ou wè s on nèg ki gen karaktè. Ou wè s on nèg, lè l avè w, l avè w, lè l pa avè w, li pa avè w. Ou wè s on maestro ki ap pale san ipokrizi. Li di w ke li menm, li pa t ap gen pwoblèm ke li te wè nèg yo. Li di, nèg yo di l te wè yo, l pa salye yo, li di se pa vrè, se nèg yo ki vini sou li. Epi l di, bon, menm si m te wè nou, m pa t ap salye nou, alarigè m te ka salye manman nou, paske se moun sa m ye, m respekte pi gran. Men gen dezòd ou bay, nou p ap nan pale avè w. Mentnan, anfèt, sa m ap fè la, m sèlman vle pale pou m pwente ke si Maestro Richie rive la, nou malad. A di, mesye, nan tout kote n ye, ou gen mizik. Pou ta di, petèt se terapi, mizik, se sa ki ta pou ini nou ansanm. Epi ou vin gen sa nan mizik, sa ki pou ini nou an, kote pou nou tout rankontre a. Man, li move, man. Li move. Vrèman, vrèman. Anfèt, m ap tande sa, m tande sa yon pakèt fwa e m ap pran swen pou m tande. E maestro a pa mete, li pa mete dlo nan bouch li, li pale. E li touche anpil lòt moun nan sa l ap di yo. E gen non l mansyone, gen non li pa mansyone. An nou kontinye tande maestro. Ki nan management New Look, plas akote l lan te vid. Lè avyon an fèmen pòt, Reynaldo vin nan plas ki akote misye an, ou vin bò kote, misye pa t salye, men m pa t care paske mwen m pa t ap salye non, m di nou sa. E nou konnen sa tou apre sa n fè. Paske vibe la vin jwenn nou. Ok? So, sa s on manti. E bagay ankò k pral fè m pi mal, se lè misye di ke m te ka rele l. Sa montre ke m rete avè nou vrèman. Sa montre ke nou gen santiman de siperyorite devan ti nèg nwa. Sa montre sa. Paske si w fin fè m sa, ou di m te ka rele w, rele w pou di kisa? Rele w pou fè kisa? Nou konnen m pa. E, anfèt, nou wè la yon maestro ki ap eksprime ke, anfèt, siman, anfèt, pa gen dout, koulè nèg yo, klas yo, fè yo santi ke yo gen yon santiman de siperyorite. Anfèt, prèv a lapui ke maestro a pote, nan sitiyasyon sa, aprè ou fin fè m tout mal sa yo, sa se selon Richie, aprè w fin fè m tout mal sa yo, w ap tann pou se mwen ki rele w ki pou ranje sa. Men se ou ki fè m mal. Se ou ki fè m mal. Si se ou ki fè m mal, poukisa w ap tann se mwen ki pou rele w? Men sepandan, fò n dakò tou, si Roberto li menm, li santi ke nou gon amitye, gon amitye ou gen avèk on nèg, kesyon ke m ap tann se ou, se mwen ki pou rele w la, gon pwoblèm ki pase, hey, m santi m gen pwoblèm, m just rele w. Se yo, what's up, what's going on? Anfèt, pou mwen, se zanmi. Men se si ke Richie li menm, gen bagay li konnen, li pa di, gen bagay li pa deklare la. E li pral di sa pita nan videyo. La, ti nèg nwa a panse ke ti nèg ki blan an, milat la, nèg ki gen koulè a, li gen yon santiman de siperyorite. E m panse sa fè Richie mal, ke mesye yo pran l konsa. Paske li di li moun li ye a, li pa janm gen foli plis pase sa li ye, li fyè de sa li ye. Sa se yon moun k ap pale ansanm avèk fyète. M t ap pale avèk yon zanmi m ki di m ke li pa renmen liy Maestro pran an paske Richie pa ta sipoze ke nan panse ke moun siperyè a li menm akoz de koulè yo. Men non, li pa la ditou. Li sèlman di ke pèsepsyon ke ki nan tèt moun sa yo. Pèsepsyon an se ke yo panse ke yo siperyè. Men Richie vini klè pou l di ke nou konnen m, fanmi nou konnen m trè byen, nou konnen m pa janm gen foli plis ke sa m ye, m fyè de mwen, m fyè de moun m ye. Sa di, li ekspoze pèsepsyon mesye yo, e li bay sa yo fè ki fè l di sa, paske si w fin fè m mal, ou pa k ap tann pou se mwen ki pou rele w. Sa m panse ke se sa maestro a panse, se sa l di, se sa l ap avanse. Men pa ke l konnen ke mesye yo siperyè l. M pa kwè l mansyone sa ditou. Li sèlman di ke se pèsepsyon mesye yo. An nou kontinye tande. Gen tanperaman restavèk sa. Nou konnen m pa gen tanperaman sou moun sa. Paske kote m rive a se travay mwen travay pou m rive la. Gen favè m pa jwenn. Depi moun ap pale de konpa dirèk yo di Arly Richie. Men kèlkeswa ankadreman k gen an se nou k jwenn li. E sa pa deranje m mwen menm. La ankò. A de koze, a de koze maestro a pa di non. Maestro a di ke depi w ap pale de konpa dirèk, a soulinye, Richie ansanm avèk Arly, mesye yo pa pale. Nèg yo pa pale nan telefòn. Nèg yo pa zanmi aktyèlman. Men ou wè misye still rekonèt valè Arly Larivière. Li di lè w pale de konpa dirèk, ou pa ka pa mansyone Arly, ou pa ka pa mansyone Richie. Li di sepandan, malgre travay nou fè, lè pou gen ankadreman yo, se pa nou menm ki jwenn yo. E se la, m vle rive nan pati kote JMS t ap pale maten an, li t ap pale sou sa, e JMS mansyone ke yonn nan bagay ke mesye, anfèt, JMS li menm, li pa te pran l nan sans, nan sans koulè, nan sans ti nèg, ti nèg, ti nèg, ti nèg wouj, ti nèg nwè. Li pran l nan sans jeyografik, li di ke on gwoup Lwès fas a gwoup Nò. E li mansyone ke pou di ke nèg Lwès yo, nan ka sa a, n ap pale de Roberto, Ti Joe, gen lòt moun nou ka site toujou, men piske se nèg sa yo Maestro mansyone, n ap rete ansanm avèk yo, l ap pale ke pou l, Jean-Marie t ap montre ke mesye sa yo repwoche medya a, repwòch yo fè mesye sa yo, sa vle di ke yo santi ke malgre tout sa yo fè, yo toujou ba Richie, Arly yon valè eksepsyonèl ke yo pa janm ba yo. E li di ke tou, nèg Nò yo santi ke depi nèg la se Lwès, Pòtoprens, li gon avantaj li gen. E anpil fwa yo pa bezwen gen talan an vre. Gon kesyon de pwoksimite, gen kesyon de, anfèt sa se sa JMS li menm l ap eksplike. Men mwen menm, si n ap pale de ankadreman, la Richie pale dankadreman. Si l pale dankadreman, men kòman fè si w jwenn tout pi bon sponsò yo, tout pi bon sponsò yo, kòman ou ka fè di ke yo ban m plis valè ke ou? Pandan tout moun ki gen kòb yo, tout gwo sponsò yo, se ou menm. Epi, èske n ka gade tou, pa egzanp, lè w gade kisa Richie, Arly reprezante, lè w ap gade tout gwo, anfèt, anpil gran bagay ki fèt, anpil gran eksplwa ki fèt nan konpa, si n vle pale konsa, si n vle pale de, pa egzanp, Carimi, sa Carimi fè, èske mayestwo a se de sa l ap pale? Si n vle gade konsè Carimi ap fè yo la, si n vle gade tou sponsò petèt de gwoup ki soti Pòtoprens genyen ke yo menm pa gen, èske se de bagay sa yo mayestwo ap pale? Mwen menm, ankadreman an, m panse ke se yon bagay ki ka gen deba sou li, paske m panse ke Richie, Arly, Nu Look, Klass, m panse pèp la, pèp la avè gwoup sa yo, e se pa san rezon nèg yo fè 20 tan ap domine. Mentnan, nan tèm rantabilite, èske se la mayestwo a vle ale? Èske se la l vle petèt pou l di ke si yo menm yo te soti nan Lwès, oubyen tou nan sans pa li, si yo menm yo pa t ti nèg nwè, èske yo pa t ap pi lwen ke sa yo fè? Paske se tankou m ta santi ke li estime ke efò ke l fè, tout sa l travay pou li, si se ti nèg wouj yo, ti nèg koulè, ti milat yo ki te fè yo, nèg yo t ap bokou pli lwen ke li menm kote l ye a. An depi de tou, li fyè de sa l reyalize, li fyè de sa l ye, de sa l pote nan endistri a. E n ap kontinye tande gwo koze Maestro pral di ankò. Paske m gon misyon, m idantifye l depi m piti, m ap jwe wòl mwen jiskaske e pasaj mwen fèt sou tè sa. M pa gen pwoblèm avèk pèsonn pou anyen. Men li pa serye lè n ap fè sa. Lòt la menm kanpe nan televizyon ankò, li di lè peyi sa debloke, l ap tann djaz k ap sòti aletranje yo avèk wòch nan men l nan èpòt pou l lapide yo. Paske sa k pral genyen an, se pou atis k ap viv ann Ayiti yo. Si w te min sa vrèman, li te ka vle di yon bagay pou mwen. Paske lè moun fake, ou fake. Sa m ka ba ou se ke w entelijan. M ap pale de Ti Joe. Ou trè entelijan. M pa dòmi sou entelijans ou. Men nou gon atitid, pa gen moun ki moun lari pase nou, pa gen moun ki moun pèp pase nou. Nou konnen e pa tout moun ki pran nan BS sa. E moun tankou m m pa pran ladan l. Nou pa pi pèp ke anyen. Nou fè l paske nou konn kisa n ap chèche an retou e nou jwenn li an retou. Se sa k fè m di nou smart, bravo. Men ou pa gen oken pouvwa nan fè chwa sa pèp sa vle konsome, ou konnen se tèt ou t ap bay van. Ou konnen sa w ap di an e manti. E sa k fè m pa menm, m tèlman pa okipe l, ou vini Miami nou akeyi w. Nou jwe avè w. E ou twouve l pa sifi ke nou jwe avè w. Ou vle ke show pa nou, biznis pa nou an, nou ouvè pou ou on top of it. Wè sa m konnen ke Mate ke n te mouri pou n reve, sa n gen dwa reve, men sa se yon rèv ke ou konnen sa. Se yon rèv li ye. Se sa k fè m di w ap fè fèt ou, w ap envite Klass, Klass ap ouvè pou ou. So sa k ap fèt la la, se yon mouvman li ye. Se yon mouvman li ye, e m pa vin la pou m di l paske pèp la konnen l deja. Konprann? Se ti bagay, anekdòt ke n pa konnen yo. Konprann? Se yo m vin la pou m di, se ti pwen sou i yo, ti ba sou t yo m vin di la. Ok? Mwen pa pale avèk Arly, Arly pa pale a Richie. Nu Look pa jwe ak Klass, Klass pa jwe a Nu Look, but se gang, se viv ansanm. I'll take that. But pa kont, nou menm, 3 ou 4 ke nou ye a, nou nan fowòm ansanm. Imaj ap vin jwenn mwen, voice ap vin jwenn mwen de sa n ap konplote. But se mwen gang. Gang it is, baby. You know? Alright. M panse ke nou tande anpil de sa maestro a te vle di. E nan fen videyo a, Richie mansyone ke yon deklarasyon Ti Joe te fè pou di ke Ayiti pa bon, se sèl li kòm band ki ap jwe la pou Ayiti, e si Ayiti ta vin bon, li menm li ta sipoze pran wòch pou l ap voye, pou l ap kalonnen dèyè nèg ki t ap antre yo. Bon, anfèt, franchman, avèk tout senserite, Ti Joe se nèg ki renmen ranse. M pa kwè ke, m pa kwè ke misye, anfèt, sa se mwen, m pa kwè ke se yon bagay misye te di. Se nèg ki renmen ranse, se nèg k ap ranse, ki di yon bagay kèlkonk. Bon, ka di nenpòt kwa. E maestro a mansyone sa tou, li di ke li pa dòmi sou entelijans misye, li konnen ke misye pa t min sa. Men tande sa l di, epi li di, li konnen misye se fake. Li fin di ke l konnen Ti Joe se fake. Aprè l kontinye pou l di ke misye entèlijan anpil. Misye travay, chita, li di, m pral frape w. Li mansyone pou l di ke n ap pran pòz pèp, n ap pran pòz nou pi pèp pase moun. Men nou ka twonpe anpil lòt moun. Men mwen menm nou pa kapab paske m konnen nou. E yonn nan bagay pou remake se ke, anfèt, si w konnen Ti Joe, e m panse Ti Joe se petèt yonn nan atis pèp la pi renmen. Misye trè trè karismatik, misye, mwen menm pèsonèlman, se nèg m gen anpil love pou li, m renmen Ti Joe anpil. Paske m twouve misye natirèl, m twouve l orijinal, m twouve l nòmal. M twouve misye anfòm. Lè misye kanpe devan mikwo, l ap pale, l ap bay blag, ou pa ka pa ri lè l ap chante tou. I just love the guy. Men sa maestro vle di ke, se tankou maestro vle di ke sa nou wè misye ap vann nan, li pa moun sa vre. Li di ke nèg yo gen yon bagay ke y ap chèche. Paske yo gon machandiz ke y ap vann, e yo bezwen yon gwoup pou konsome l. So, si m bezwen gwoup sa konsome l, paske gwoup yo ladann nan siman, yo an minorite. A di yo bezwen mas pèp la. Li di ke, a di Ti Joe se fake, misye ap pran pòz pèp, men misye pa pèp vre, li konnen egzakteman kisa l ap chèche. E li di ke ou ka twonpe lòt moun, men mwen menm Richie ou pa ka twonpe m paske m konnen nou. Si maestro di l konnen nèg yo, konnen yo vre paske l fonksyone avè yo, yo nan menm domèn, yo nan mizik ansanm, y ap jwe ansanm. A di la, sa pa ti koze, lè w akize, lè w di sa, ou di misye se fake li ye, yo pa pèp vre. Anfèt, pou mwen sa, se purement de la politique. Lè nèg la nan mikwo, l ap fè w kwè ke l yon moun, epi aprè sa k ap fèt anba, li pa sa vre. M pa konnen si sa yo verite, paske, èske m ka di nou tande yon sèl vwa? Richie pale, e m ba w garanti sa pral sekwe kominote a, sa pral sekwe tchenmay la. E m ap tann, siman Ti Joe pral parèt, li pral gen repons pa l. Petèt Roberto pral parèt, li pral gen repons pa l. Men m ap di w yon bagay, Maestro Richie, misye gen tèt. M di w misye gen tèt, misye gen tèt. Misye pa, misye di ke, li di ke y ap rele mwen menm gang. Y ap rele m Ali gang. Li di, mwen pa gen enterè fè sa. M pa jwe ak Ali, m pa ale ak Ali. Pandan ou menm, Li di nou 3 ou nou 4. Nou gen group chat, n ap pale, n ap fè konplo. Li di paske sa k ap fèt la, se yon mouvman li ye. Maestro a ta vle fè kwè ke se pa yon aza ou wè Ti Joe soti li fè sa l, li di sa l di a. Se pa yon aza ke wè Roberto soti li di sa l di yo. Se yon mouvman ki kòmanse. Se yon mouvman ki kòmanse e nèg yo pèt anfas medya a kounye a, yo kòmanse mouvman. Sa se selon Maestro. E m ba w garanti, Richie gen de bagay nan men l. E li di ke li gen prèv, li gen screenshot, li gen voice. Sa vle di ke l ap tann pou mesye sa yo soti pou yo vin bay yon replik. E a se pwen la, m panse ke l ap fè nou tande kèk nan voice yo e l ap pibliye screenshot yo. E sa k fè avan l kòmanse, li di ke sa m pral di la, li 100% verite. Si l pa verite, m p ap di l. Pou mwen, lè l mansyone sa nan videyo a, non sèlman, anfèt, lè m di mansyone kisa? Lè l mansyone ke mesye yo gen yon group chat, li di 3 oubyen 4. Anfèt, lè l di 3 oubyen 4, anfèt, nou tout ka wè de kiyès l ap pale. Mwen menm, m panse ke l ap pale de, anfèt, les frères Martineau, l ap pale de Ti Joe Zeni, l ap pale de Mayko Guiran Vibe, e selon son rimè lari a, mesye sa yo gon group chat vrèman. M ap pale de Mayko Guiran, les frères Martineau, Ti Joe Zeni. Èske Richard Cavé ladan l? I'm not sure, m pa konnen. Men maestro a di 3 oubyen 4. L ap pale de 3 oubyen 4, mwen m panse se 4 moun sa yo m sible. E tankou m di gen rimè ki fè kwè ke 3 moun sa yo, yo nan group chat prive a vre. Maestro di li gen voice note, li gen screenshot. Sa vle di ke mesye, lè n ap soti vin ban m replik la, ban m li byen. Paske si nou soti, nou vin demanti yon bagay ke m di la, m ap parèt, m ap ekspoze li, m ap montre li, m ap montre screenshot yo, e m ap fè tande voice yo. Se pou sa m panse ke maestro mansyone sa nan videyo a. Li di, mesye, m poko lage yo non, men si nou vini, nou vin frape, m ap lage yo. M panse ke se yon batay ki fenk kòmanse, e se yon bat, lè m di ki fenk kòmanse, nan, anfèt, ki vin, piblik la fenk kòmanse wè l, paske kounye a l piblik, nèg y ap pale de li piblikman. Antanke Ayisyen, ou konnen se yon pwoblèm ki egziste vre lakay nou, nou konnen l la. Men mizik ta sipoze la pou ini, pou inifye, pou reyini. Mizik pa ta sipoze gen sa ladan l. Mizik la pa ta sipoze rive la. E m espere ke se yon pwoblèm ke mesye yo kapab rezoud. E la lontan, e la lontan, e la lontan, l poko janm rezoud. Men, petèt mizik te ka fon jan. E nou menm, mesye, se de modèl ke nou ye. Nou gen yon pèp k ap gade nou. Nou gen timoun ki ap gade nou kòm modèl. Men nou pa ka fè l konsa. Li pa fè sans. Pou gen ti konplo k ap fèt, mouvman k ap fèt pou destabilize yon gwoup. We can't do it like that. It just doesn't make sense. Don't do it. E sou sa, m ap mete linèt mwen nan je m pou m di nou, mesye, fò nou kanpe sa. We can do better. An nou kanpe koze nèg anwo, nèg anba. An nou kanpe koze milat, ti nèg nwa. You know, 21e syèk, se moman pou nou kanpe bagay sa yo. Maestro Richie lanse mesaj la. M swete ke mesye ki gen mikwo yo pale, an nou debat sa, an nou ekspoze li, pou nou wè kòman nou ka aprann de li. An menm tan, paj sa, se touch a tou, abòne a nou, e nou gen anpil bagay pou n ap pote pou ou. Jeneralman, nou pote anpil dosye ki, anfèt, sijè ki gen rapò pou wè avèk lasante. E n ap pote plis bagay pou ou, men m te vle atire atansyon nou sou sa. E se yon dosye ke n ap swiv. N ap mande w tanpri, abòne a paj la, swiv nou, pou chak fwa nou poste yon bagay, pou ou pami moun ki premye moun ki gen aksè a li menm. Mèsi tout moun, nou renmen nou. Kòmante, poze kesyon si w vle, fè m konnen sa nou panse de apwòch. maestro Richie a ki ekspoze Djemay la, zafè nèg anwo, nèg anba, kolon, esklav, ti nèg blan, ti nèg nwè, nèg k ap fè gwoup pou destabilize lòt, nèg ki di lòt se gang. Maestro a di non mesye, se nou ki gang lan, paske se nou menm ki fè gwoup chat, n ap konplote, n ap mennen mouvman pou nou destabilize sa nou ye. Mesye, jere sa, nou ka jere l. Ou menm, abòne paj la, rete fidèl a nou menm. E n ap toujou touche de sijè nou panse ki fè sans. Nou rele touch a tou e n ap kontinye travay pou ou. Mèsi tout moun. Randevou a lòt videyo. Abòne paj la. Thank you.